sou 8 kilomèt maten an la, m ap fè plis ke 10 kilomèt maten an, paske m nan mitan wout, m ap tounen. M vin pataje yon ti ideyoloji avèk ou maten an, men piga w joure m. Si Bondye pa t egziste, t ap gen mwens mal nan mond lan. Si Bondye pa t egziste, t ap gen mwens soufrans nan mond lan. Se paske Bondye egziste ki fè gen tout mal sa yo nan mond lan. Anvan w fache avè m, anvan w pale avè m, gen yon mesye k ap fè aktyalite nan mond lan aktyèlman la, misye rele Dalai Lama. Dalai Lama, kiyès misye ye? Misye se reprezantan Bondye pou boudis yo. M te ka konsidere misye tankou se pap la pou fidèl legliz katolik. Pou fidèl boudis yo, misye se tankou Bondye. Menm jan pou fidèl pwotestan yo, pou Ayisyen fidèl pwotestan yo, Grégory Toussaint, pastè, bishop Grégory Toussaint, se, nou te ka konpare misye tankou pastè Grégory Toussaint. Se menm jan tout fidèl boudis kwè je fèmen nan Dalai Lama. E Dalai Lama di li menm li se reprezantan Bondye sou latè. Dalai Lama li menm li fè, li se yon moun ki reyenkane deja, ki t ap viv deja, se sa fè l kwè. Kisa Dalai Lama fè? Dalai Lama nan gran piblik kote tout kamera dans le monde ap filme misye, misye bo yon ti gason de 7 an, mwen de 7 an, lè misye fin bo ti gason, misye mande ti gason pou l pran lang avè l. Misye mande pou ti gason souse lang li. Misye lonje lang li pou ti gason souse lang li pou l pran lang avè l. Sou ki baz misye fè sa? Se paske jan misye wè, pèsepsyon misye wè lafwa, lapè, larelijyon, jan misye wè li k ap mennen mond lan nan ideyoloji pa l, nan pwendvi pa l, sou baz de Dye, sou baz relijyon, misye panse ke nòmalman li kapab fè sa. Misye panse nòmalman li gen pouvwa. Yon filozòf ki rele Slavoj Žižek, Slavoj Žižek di konsa, se paske gen Bondye ki fè tout britalite sa yo egziste. E misye gen rezon, e misye avanse tèz li pou misye di konsa ke se o non de la relijyon 90 pousan mal ki egziste nan mond lan atravè listwa egziste. Ò, an Chin, pi gwo gè ki te gen an Chin se akoz de relijyon. Lè relijyon vini, moun ki fè pi gwo krim nan mond lan se relijyon. Lè relijyon, lè legliz kretyèn te debake an Chin, moun ki pa t vle batize, yo kite yo mouri grangou. Lè yo rive ann Amerik Latin, timoun 2 zan, 3 zan ki pa t vle travay latè, timoun 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an ki pa t vle travay latè, Espanyòl yo pran yo, yo voye yo anlè, yo pran epe yo, timoun nan desann sou epe yo, pou yo te ka fè manman an soufri. Lè yo rive ann Ayiti, lè yo rive ann Afrik, yo pran nou, yo mete nou nan chèn, yo tiye dè milyon e dè milyon de moun. Ou pral di m sa se istwa, e jodi a, jodi a, Palestin avèk peyi Ayisyen renmen anpil la, ki se Izrayèl, ebyen Palestin avèk Izrayèl nan gwo gè paske y ap youn ap bonbade lòt sou non de Dye. Jodi a, tout gè ki gen, 80 pousan gè ki gen, se akoz de ideyoloji kretyèn, se akoz de ideyoloji Bondye, akoz de ideyoloji Ala, Dye, e kretyen, Jezi, jan w vle l la, enben se akoz de relijyon tout bagay sa yo egziste. Se moun ki la pou di, k ap mete lapè, se moun ki la ki pou bay egzanp lapè, se moun ki la ki pou bay egzanp de byenveyans, enben se moun sa, se lè l fè, se lè li menm ki di w se sa pou fè antanke byen, se li menm ki fè l. M pral ba w yon ti egzanp byen senp. Jodi a sa ap fè w mal si w tande lanmò 100 jou, Ti Lapli, Izo ap touye moun, sa ap fè w mal paske se moun y ap touye, men yo touye moun, lè yo touye moun nan w ap ka konprann nèg sa yo se vanipye ke yo ye, se moun ki pa gen pidè, se moun ki pa gen okenn nivo anyen pou yo ka fè yon refleksyon ki koyeran nan yon nivo pou yo di touye moun pa bon. Men lè yo touye moun nan sa fè nou mal. Men sa ap fè w plis mal lè se yon prèt katolik ki achte bato zam depi 5, 10, 15, 20 an k ap achte bato zam pou vin livre bay bandi sa yo pou yo touye kretyen vivan. Ò, se moun sa yo ki la pou preche lapè. Sa ap fè w plis mal lè w tande se prèt katolik ki vyole dè milye e dè milye timoun atravè listwa jis jodi a. Sa ap fè w plis mal. W ap tande tout gwo mafya ki gen nan mond lan, mafya italyen ki gen nan mond lan, enben, se legliz katolik ki blanchi yo. Tout gwo krim, vant de ògàn ki genyen, pran timoun, manipile moun, enben, se legliz katolik ki gen. Plis gwo gè ki gen nan mond lan, mete bonm, pi gwo aksyon ki te pase, nèg la mete bonm sou li, l al eklate yon avyon, se o non de relijyon. Se akoz de relijyon ki fè gen plis gè sou latè. Si Bondye pa t egziste, moun sa yo pa t ap oze fè sa y ap fè a. Paske yo kwè ke Bondye ba yo pouvwa pou yo fè tout sa yo ka fè. Se paske yo gen pouvwa, se paske nèg la santi l gen pouvwa, paske se Bondye ki ba l pouvwa ki fè l ka redwi w an esklavaj, ki fè l konnen nan tèt li, se Bondye ki ba l pouvwa sa, li ka vyole w. W ap gade nan peyi islamik yo, moun yo pa gen respè pou fanm. Nèg ki di yo kwè nan Allah yo, nan peyi islamik yo, yo vyole fanm, yo manipile fi, fi an pa gen okenn libète, yon fi ki pa mete vwal, yo koupe tèt li. Sa vle di, o non de kisa pou yon nèg rive nan nivo sa? Se paske l konnen nan tèt li, se Bondye ki ba l yon pouvwa ki osi fò ki fè l ka fè sa. Sa vle di kisa? Sa vle di, se paske Bondye egziste ki fè nèg sa yo ke n ap swiv la ka fè nou sa. Si Bondye pa t egziste, m ba w garanti, si Bondye pa t egziste, m ba w garanti ke moun sa yo, yo pa t ap gen tout pouvwa pou yo fè tout mal ki gen nan mond lan. M dakò avèk Slavok Zizek ki di ke se paske genyen Bondye ki fè tout mal sa yo egziste nan mond lan. Ou gen dwa pa dakò avè m, men se yon verite.